sa patnè. Monchè, nou ta sipoze sispann bati nan lòt peyi, men, pou n bati nan peyi nou, patnè. Pou le moman la, men, gade yon maladi, men, monchè, kounye a la, si w malad, ou pa ka vwayaje, men, pou ale, ou pa ka vwayaje pou ale nan lòt peyi pou al pran swen. Yo, sa w di a, men, li pa manti vre non, nou ret la ap bati lòt kote, men, ki p ap itil nou anyen, men, e si nou malad vre, men? Pa gen lopital non, men. Nan moman sa la, patnè, tout bagay bloke, Oh, mesye gran, sa k pase? Oh. Pase, men. Se nou poze? Nou pa ta sipoze bay Oh, mesye, kòman nou fè chita pre konsa, mesye? E 1 mèt 50 li ye? 1 mèt 50? Oh, nou pa fè nouvèl, mesye. Oh, di nou, sa k pase? Gwo otorite ki fèk tonbe la, mesye. Hein? Sa di m la? Gwo otorite ki fèk tonbe. Hein? Ki bò li ye menm? Ki bò li ye? Ah, monchè, m pa ka di w. Sèlman m pote nouvèl la pou ou. Li pa lopital? Nan ki lopital li ye, mesye? Monchè, m pa konnen. La nan peyi nou an. Sèlman nou menm fò n fè pridans, mesye. Enben, oke, frè, mèsi, frè. Oke, papa, oke. Tande, ban m di w bagay menm. Ou pa santi anyen non, mò bagay menm. Men, depi avè, jan m t ap pale w la, menn, depi avè m pa t santi kò m twò nòmal, menn. Wi, ou respire byen? Bon, pa twò byen, pa twò mal. Kisa, e. Zanmi m yo, m gen kèk ti konsèy pou nou. Premyèman, toujou sonje lave men nou. Dezyèmman, pa met men nou nan bouch nou san ke nou pa lave l. Twazyèmman, respekte règ ijyèn yo. E ou menm, w ap di anyen? Rete lakay nou, rete lakay nou, rete lakay nou. Pa soti san ke nou pa bezwen. Ok, pa bliye abone Djoudmi 509.